Mezanmi, imilyasyon pa lanfè. Sa poko rive w yo imilye w pou kay deja? E ale wè kay la tou wi. Se pa kay non. Imilyasyon pa lanfè. Ann al swiv mezanmi. Se tris. Bagay la fè mal. Ann al swiv kòman y ap imilye yon moun pou yon kay. Ki kay ankò? Kay tach. Ann al swiv mezanmi. Pit la pi M pa ras ou, m pa ras ou, m pa zansèt ou. Ok, ok, misye, misye, ok, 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 misye, li t ap travay avè l, se, li t ap, ok, misye, li t ap travay avè l. Misye, li wè misye pa gen kote pou rete, li bay misye rete. Li wè l pa gen kote pou l rete, li ba l la pou l rete. Lè madanm misye ale, li genlè di misye k pran madanm ni. Li di li pran madanm ni. Ah, misye genlè te sòti lè li vin kay la debarase. Li vin kay la debarase. Veye, veye je l, veye je l. Veye je nèg la wi, man. Pale pou nou pale, pa gen pa. Si n ap pale yon bagay, pale yon bagay pou n vin avèk yon konklizyon, pou n konnen ke sa. Pa gen okenn pale m ap pale ansanm avè l. Pale pou m pale ansanm avè l, swa m ap vann ou kay la, Apa gen timoun anndan kap kriye? Se pitit mesye a? Pitit misye? Soti la. M ta pase imilyasyon kounye a li vini, li pran tout ba pou sa, sa y ap vini debagaje kay la, li pran tout bagay. Ou mèt desann mayo a. Ou pa bezwen kraze, kouman pou kraze l? Gade kijan, gade kijan. Soti la. Gade kijan misye ye. Wè si li jodi a li, jodi a li toutan w ap ban m manti, toutan w ap ban m manti, jodi a ou p ap kite. Jodi a li se pou kite kay la. Sa e frekan. Bon, ok. Bon, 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 mwen rantre nan kay la pou Ou pa bezwen, ey, ou pa bezwen. Mennen timoun yo, mennen. Kouman met. Eh, pa mwen, pa mwen, pa mwen. Vini, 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 vini ou menm, vini, vini. Mennen timoun yo deyò. Kounye a, m chita la. Ou pa ka fè sa. Tande. Si w, non, non, tande, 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 tande. Bon, m pa konn koze a madanm ni. Non, tande, M pa konn koze a madanm ni, l ap akize nonm. L ap di konsa, se mwen k pran madanm nan. Tande, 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 tande. Si yon bagay pase, li te di konsa ke se ou menm ki bagay madanm ni, ou ka pou vini pou pale avè l. Men se pa rezon pou mete l deyò. Men se toutan m ap, toutan m ap pale ansanm avè l, toutan m di sa, m di se pou. M pa konn koze a madanm ni. Ok. Li l ap akize nonm pou granmesi. Ok, men se pa poutèt sa pou mete l deyò. Lè w mete l deyò, a kote l pral rete? Ou wè l, ou di, ou wè l avèk. M pa papa l, m pa manman l, m pa zansèt l. Se mwen, se rete, se vle m te vle m bay rete la, m te vle m bay rete la, kounye a m pa vle ankò, se prizenti. Non koze mesye. Sa m ap pran tout bagay m voye. Wè koze mesye. Gade, wè, men li. Ou pa bezwen, ou pa bezwen. Wè, sa m ap. Enben, si w ap fè misye ap vin di, fè misye di l eskize. Depi e sa a fèmen. Wè, gade. Ok, l ap di w eskize. Tande, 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 tande. Tande, tande. Si w ap tann li, tande. Ki kay misye gen l ap fè estera sa? E pa pou di yon kay nòmal non misye gen misye ap fè grimas sa non menn. Ou pa gen pitit? M pa, oh, menm si m te gen pitit, sa y ap fè mwen ye. Timoun nan m ap fè mwen, men Tande, tande. Se nèg konsa pa ka fè Tande, mwen, non. tande, tande. Mwen menm. Tande. Mwen menm. Ah, Tande. Fè li eskize, tande, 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 tande. Misye ap pale avè w, tande. L ap pale avè w pou l ka, èske l ka pale avè w pou l di w eskize si l te akize w de bagay? M pa pran nan presyon! M pa pran nan presyon menm! Ki mele m sa? M pa pran nan presyon! Sa e frekan! Sa e frekan, m pa konn koze a madanm ni. Li di oh m pran madanm ni m rete ansanm avè l. M pa fini non se. Tande, fò ti kò ti piti. Sa se de piti. Ok, non l pa restavèk. Pa di moun nan restavèk. Restavèk li ye. Non, menm si l ap travay avè w ou pa ka di l restavèk. Ou pa, non, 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 tande. Si, tande, tande. Ou pa, non, tande, tande. Poutèt moun nan t ap travay avè w, ou pa ka di restavèk. Ou pa ka di. Si se pou sa m pa bezwen tande koze nou menm. Èske se leta nou ye? Ok, nou pa, oh, tande. Nou pa leta. Men ou son, èske ou pa, ou gen pitit? Menm si m te gen timoun, m pa p vin nan eta misye. Tande, ok, misye ap di, tande, misye ap di w eskize. Pou sa ou pa, ou te di konsa ke poutèt l akize, poutèt ou, ok. Ok, ok, tande, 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 jis eskize l, di, jis di l eskize, sa pa bezwen fèt devan timoun. Jis, ou ka jis di mesye a eskize, di l eskize. Sitou wè ti fi l genyen, Yo, gade, non, atansyon, ba, atansyon, atansyon pou nou pa pran kout ba la non, papa. Nou, oh, eskize, kote m ap pral ak ou. Wè lavi, mesye. M konnen se kay la m mande w. Wè lavi, mesye. Se kay la m mande w. M pa nan frekan. M gon pyebwa pou m rete. Kite mennen m sa. Fon ti avanse, paske l ka pran kout frèt. Mwen k te fè w. Mwen k te fè w. Mwen k papa w. Mwen k manman w. Mwen k grann w. Mwen k tonton w. Ale ou mèt ale. Èske ok, ok, tande yon segonn. Èske m, ok. Èske w ka esplike nou kisa ki pase? Bon, sa k pase, kounye a, misye. Li te konn travay avèk ou? Misye te konn travay ansanm avè m. Ok. Men aprè m wè misye konn travay, m di bon, m gen lòt kote, kounye a m vini, m di misye pa gen kote pou l rete, m di enben bon ok, ou mèt pran chanm kay sa a, wa rete. Ok. Kounye a m vini vre, m bay li, mwen m ale. Men chak lè y ap pote m yon plent pou misye, chak lè y ap pote m plent pou misye, kounye a m di bon, e m ap wè yo oblije. Ki plent yo pote w pou li? Bon, plent yo pote m pou li, di ò wi, ò m pran madanm ay, ò m. Men èske se li k di w sa? Li ki di sa. Non, non, sa k pou di w moun nan pa bay manti. Woy, moun pa konn bay, adye, misye, bon misye menm kanpe devan m li di m sa. Non. Misye kanpe devan m li di m sa. Ou te di l sa oubyen moun ki di l sa? Moun pa di sa non. Misye kanpe devan m li di m sa. M tou vini pwòp jou m bay nan sèvis, m vini. E pa nan sèvis. Chak jou y ap di m. Vin kanpe la, vin kanpe, vin kanpe la, vin kanpe la. Ok, ok, kisa ki pase? Ok, ok. Ou pran pòz eklere twòp, ou pran pòz eklere twòp. Ok. Mwen di w aprè si konnen. Ok. Fon ti pale ansanm avèk nou. Kisa ki pase? Chak jou m vini, m ay nan sèvis, chak pafwa m leve m pran timoun yo, m ay nan sèvis. Konn di a moun yo levanjil m ye, m ap mache swiv bèy ki pale. Ki seksyon de levanjil sa? Ki seksyon de levanjil? M vini, m wè kay la debagaje, kounye a m tou vini, m rantre anndan la, m pa wè yo debagaje kay la. E lè m vini, pa yon sèl moun vini, pòt rete tou louvri. Kounye a yo si yon vwazinay. Anben kite l pale non. Son vwazinay ki vini, son vwazinay ki vini, m ap mande pa kay la debagaje. Kounye a yo di m se madanm mwen ki pran tout bagay yo lakay la, li kite yon vye bòks sèlman, epi kite kay la, li kite kay la vaz konsa. Enben si w ap mennen vye bagay. Li kite m ak timoun yo, kounye a, li pran tout bagay, kite m ak timoun yo, m ap pase mizè, m ap pase traka ke yo pa ka fè manje, m te konn ap fè tout sa m te konn fè, kounye a, Li tou pran timoun yo, m ap pase mizè avè yo. Lè m vini, yo di m nou vye bòks li kite. Akòz ke m gen se ti fi m gen ki ti timoun la li pa kouche atè. Li pran yo, li pran yo, li kite vye bòks la sèlman mwen k ap m ap pase mizè, m ap pran imilyasyon ansanm ak timoun yo. Ki fè m mesye a nan bouch a moun yo di m kounye a lè m vini yo. Egal, ou pa di l sa se moun ki di ke, moun di l konsa ke ou di ke ou e ou pran madanm ni. Chak jou mesye a vini l ap kriye m panik. Li pa di l, se pa fè sa. L ap chache m, m pa janm, menm dam nan, li pa janm vin wè timoun yo, m ap pase sè, m ap pase. Ok, tande, ok, ok. Ann pa poze w kesyon. Se moun ki di, se moun ki di, men a bouch pa w ou pa janm di misye pran madanm. Non, non. Ou pa di sa. Non. Li pa di nou sa. Non, tande. Alò pou sa moun di w, ou vini w ap mal aji avèk moun nan, pou sa moun di w. Sa vle di menm si li te di w yon ti kòb, sa vle di poutèt sa w itilize l. Mwen, si se pou sa, menm kay la ap kraze. Depi m pa vle soti. Sa tris wi. Men misye ap met bagay yo deyò wi gade. Sa fò eseye konprann li, wè mesye a gen timoun, fò eseye konprann li, konsa. Non, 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 non. Ou pa bezwen pouse l, ou pa bezwen pouse l monchè. Ou pa bezwen. Pa antre ankò. Ou pa antre ankò. Dèske se chèf ou chache pou mwen. Se pa chèf nou ye m di w. Fon ti, non, non, gade, vini. Sòti men, gade. Ey, sòti men. Deplase, deplase al isi, al isi. Mesye, fò eseye konprann. Misye fè m manke boule wi men. Fò eseye konprann li, li ki wè nèg a gen tifi monchè. Fò eseye konprann li. Ti pitit la ap kriye, al isi, al isi, ti pitit la ap kriye, al isi, al isi, al isi. Ti pitit la ap kriye, e kriye l ap kriye. Al isi, men ti pitit la ap kriye. M pa konn koze a tifi. Tifi a e kriye l ap kriye, wè. Wè ti pitit la k ap kriye, wè. Tou lè de ap kriye. Ti pitit, ti pitit. Boksè a may voye deyò. Wè, kriye ap kriye, wè. Boksè a may voye deyò, boksè a. Tou lè de ap kriye, wè. Tou lè de ap kriye, wè, guys. Wè, guys. Tou lè de ap kriye, wè, guys. Tou lè de ap kriye, mesye, wè. Misye ki vin, misye nou te vin pou nou ede jodi a. Guys, nou, se li menm ki te vin pale avè nou. Epi nou deplase pou nou vin ede l. Epi pandan nou, tankou nou poko menm kòmanse pale avè l menm, tankou pou ede l, gen lè ke l gen pwoblèm avèk mesye a k t ap travay. Mesye, li t ap travay ansanm avèk mesye a. Kounye a la, gen lè moun di Madanm mesye a, pandan mesye a sot nan sèvis, genlè madanm ni bote tout bagay, madanm ni ale. Kounye a, moun genlè di, mesye sa anndan, se mesye a ki di ke li pran madanm ni, pandan se tan mesye a pa di l vre. Kounye a la, men kounye a la li vini pou l, se mesye a li. Men sa k pase, kounye a, Dèske w di m te pran madanm. Li pa di l vre. Dèske w di m pran madanm ou. Kounye a bon m ap pran boksè, m ap pran boksè a, m pa konnen kòman yo rele l. Non, si w pran sa, sou kisa l ap dòmi? Si w pran sa. Bon, aswè a li ap soti. Ah, ou pa bezwen fè sa monchè. Pa fè sa. M pa bezwen chèf nou an menm jodi a. Li pa chèf nou ye paske ou pa eseye konprann nou. Nou pa chèf, se vini nou vini, tankou li te esplike nou pwoblèm nou, nou vini pou nou ka ede l. Si m te ka leve, m gen lè m poko ka leve, demen si Dye vle, bon demen si Dye vle m ap vini la, m ap vini la, m ap al chache yon moun, m ap al chache yon moun. Se mechan ou menm. Wi, m ap al chache yon moun. Wi. M ap al chache yon moun. Mesye fò pa aji konsa, fò pa aji konsa. Epi ki kay misye gen tou lap maltrete nèg la? Kote kay la tou? Fò pa aji konsa. Kote kay misye gen an tou? Ou pa bezwen kite bagay la anndan menn. Kite bagay la non menn, kite bagay la menn. Bon kote l prale? Bon l pa gen kote pou l ale. Poukisa w fè sa? Poukisa w fè sa? Li pa gen manman, li pa gen papa, li pa gen ras. Si te gen, si te gen, pa ou menm ki t ap. Bon wè fi a kite, wè fi a kite pa gen kote pou li avèk timoun yo menm. Li pa di se ou menm, li pa di se moun yo ki, se, ou pa di se moun ki di w li pran madanm ou? Moun. Se moun ki di li pa di sa. Si, bon li soti nan bouch li devan m menm. Li pa, apa, èske w te di sa? Non. Non! Ou di non! Fè enteresan tan ou kriye, fè je chèch. W ap wè konnen sa jodi a. Ou fòkè wi, wi menn. Fè vit, fè vit. Fè vit, fè vit vin mete bagay yo deyò, mete deyò ansanm avèk tout timoun yo. Men ou wè gen de ti fi. Ou wè gen de ti fi ankò pou w ap aji ak moun nan konsa devan timoun yo. De ti fi, sa m fè pou de ti fi? Sa m fè pou de ti fi? Mwen menm. Gade, wè timoun yo k ap kriye, guys. Men fè yo kanpe devan mesye a. Fè yo kanpe devan mesye a pou moun yo ka wè kijan misye malonèt, kijan misye malonèt. Men guys, men guys, guys gade. Men guys gade. Men de timoun yo k ap kriye, nou wè? Si w te ka reskonsab fanm, fanm ta va kite w. M konnen fanm se sa, fanm depi ou mèt te ka reskonsab li, li gon degre l ap rive l ap. Enben ou menm madanm ou gen dwa kite w tou, ou ka di sa. Madanm ou gen dwa kite w tou wi. Men li pa ka kite m jan li kite l la non. Enben sa w di la? Non, li pa ka kite m jan li kite l la paske li misye li se yon grenn mezanmi li ye, li pa konnen kote l ap prale. Li fè, li trape, li trape m te bay kay pi te rete enpi l ap mennen move pawòl anwe m, se pou sa wè m vin pran kay la nan men l kounya. Lòt jou m te vini la pou li te ban m kay la, li refize. Men jodi a li, m p ap soti kite, bon. Fè ti ranje kò, fè ti ranje kò. Fè sa met bagay la deyò wè. Gade, gade. Sa se twòp. Gen bagay dife la wi. Sa se twòp, zewo tolerans sa. Padon. Ah ah! Gade! Veye bagay sou. M ap gade chodyè, m ap gade chodyè moun yo, atansyon. Sa m ye nan konsa? Non, pran chodyè, pran chodyè. Talè, talè, talè. Pran chodyè. Atansyon, talè, fon ti tann, fon ti tann. Kite l pran chodyè. Atansyon, atansyon, mete l la, mete l la. Mete l la pou pa boule timoun yo. Bagay la cho nan men w, men. Fè bak, fè bak, fè bak. Sa misye gen, an? Pran bagay la. Pran bagay la. Leve atè a menn. Atansyon, bagay la pou pa boule. Atansyon, bagay la pou pa boule. Gade jan misye, gade, gade eta misye. Mete tout afè w deyò. Mete yo deyò nèt. M pa di w se pa polis nou ye. Se pa polis nou ye. M di w nou pa polis. Non nou pa poze w kesyon. Se kote l nou vini wi, se paske l t al kote nou te vini pou n te ede l wi. E wè se a pou konprann, nou pa bezwen wè l gen tifi nou. Afè w pou ou, nou pa kisa nou gen pou nou di, nou pa polis. Se pa vre, li pa pou mwen. Si l te pou mwen, si l te pou mwen, sa nou vin di la, nou pa ta va di l. Kisa nou di? Nou pa di w anyen non frè m, nou pa di w anyen non. An n ap di mwen si m pa gen timoun. Non, si w gen, si w gen timoun ou pa ka, ou pa ka aji, ou pa ka trete l konsa menn. Ou ka eseye konprann li menn. Mwen, ki te mele m sa. Rele bouki papa l ap manje w. Tankou sa rele bounda boule. Rele kisa? Rele bouki papa l ap manje w tankou sa rele bounda boule. Sa vle di? Rele bounda boule, sanzave ye. M pa gen papa. M pa gen manman. Ou menm? Ni mwen menm. Men ti bit la. Tankou sa pa don anyen. Gade, mete l devan, mete l devan, mete l devan. Sa pa don anyen, sa pa don anyen. Vin gade, vin gade, vin gade. Sa pa don anyen timoun yo ap kriye. Anyen non sa m pa bezwen gade timoun. M pa fè timoun. Se moun ki fè timoun, se li ki gade timoun. Misye pa tande moun vre. Misye se yon brigan li ye. Moun ki fè timoun, se li ki gade timoun. M pa nan bagay sa. Ah ah, gade. Enben bon, jodi a li ou pran wi nèg anm. Jodi a li ou pa pwede anndan kay la la menm. Ou pa soti, la m ap dòmi. Pou dabò. M ap dòmi la, se pou flanke w deyò anndan kay la. M pa ka se kote pou m menm bay. Li pa ka manman w, li pa ka papa w. M ap fè eskize m pyebwa pou m rete pou m poko twouve kote pou m ka ba w kay la. Timoun nan bon, bon, bon timoun. W ap wè resi ta bon kote pou m. Jodi a e la m ap dòmi. Men m ap rete anba pyebwa anba ta. Ou ap rete anba pyebwa, nou pral pale avè w. Se pou nou te vini. Si misye te konn kiyès ou te ye, li te konn ki moun, an verite li pa t ap aji avè w konsa. Se anba yon pyebwa m te konn wè w ap dòmi. Si misye te konn kiyès, tande, tande. Ou wè si misye te konn kiyès ou te ye, li pa t ap aji avè w konsa. Men se ake patwon m ou te ye, m t ap travay ak ou, m t ap pase, m t ap depanse, m t ap chak lè, m ap pase pa akòz de fanm nan ake timoun. Enben, se konnen te patwon m, se te patwon m te ye. Sa yo ap mache di e sou do. Li pa di sa. Se pwòp jou m vini, m wè madanm nan leve debagaje kay. Vin wè kote pit la ye, bon, sèl mwen k ap pase pa ansanm avè l. Sèl mwen k ap pase pa akèy, pa janm vi wè yon jou. Mesye, mesye, oh, si te respekte, si te respekte m, ou gen te ka di konsa se mwen ki te. E pa ou ki te. Non. Enben, se asib ou te ou pran nan kou an, mezanmi. Paske mwen menm, Sèvis la pa ou wè ou menm. Facebook la. Paske mwen menm, Sèvis la pa ou wè ou menm. Facebook la. Si mesye sa te konn kiyès ou te ye, li pa t ap aji konsa. De bonbon ki fè yon bonbon. De bonbon ki fè. Wi, nou wè live la ap kole wi. De pen pa konn fè yon bonbon. E de bonbon ki fè yon bonbon. Ale, ale, ale. Si misye, ou wè misye, lè l konn kiyès ou ye, li pa vin fè grimas. Ou mèt tann. Alo? Wi, alo, Maggie. Se bizwa. Bay live la. Fè yon live pou mesye a de preferans pou moun ede l. Ou menm ou menm ou se pou si w fache pou li, si w fache pou li, se pou vi voye peye pou li la la rete anndan kay la. Depi w pa ka voye peye pou li, pa pale la tou. Li pa menm gen kay. Li pa menm gon kay menm. Bon si l te gon kay menm sa l ta fè. Oh, sa m ta fè? Enben, sa m gen Ou pa konn kiyès k ap pale avè w la non. Sa m gen, sa m gen se wè m viv. M pa viv Fò pa pale konsa. Pa pale konsa. Fò pa pale konsa. Sa k fè m pa pale? Fò konprann mesye a tou, ou wè l gen de timoun nan men l, fò konprann li. Gade, depi w fè afè w, depi w fè afè w, si w pa ka jere l, ou pa ka fè l menm. Depi w pa ka jere l, ou pa ka fè l menm. Wi, alo? Bon, ok. E kòman li fè li konnen tou li fè de timoun? E li konnen pou li fè de timoun tou, li pa konnen pou li plodi tèt li. Ok, ok, fon, ok, talè, kisa w di Maggie? Fè yon live pou mesye a pou tout moun sa ede pou nou retirel nan pwoblèm nan. Ap kite misye a derespektel la konsa. Li pa bon. Ebyen sa pou nou fè la wi. Li tankou, li tankou chen k ap pral labatwa. Men sa fò m t ap travay se pa pou. Tankou chen k ap pral labatwa wi. Fè isi. L ap souke latè tchap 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 tchap. Atansyon pou pa boule bagay la tande. Mwen menm. Ok. Anben bon. Se pou sa nou pran nan kou. M pral mete yon bagay pou li nan kachap la. Ok. Ok m ap fè sa. Bon men, bon men m kabann nan depi w pa chaje l deja. Anben sispann non, sispann non, sispann non. Ou mèt sispann. Men sèl bagay, sèl sèl bagay piga lè w konnen kiyès nou ye pou w vin fè grimas. An chèf nou ye. Si e chèf nou ye piga lè w bagay lè nou ede l, lè moun yo pote sekou nou a vin fè grimas. Pou a vin mande eskize. Mwen menm, afè a moun pa egare m. Pa gen pwoblèm. Afè a moun pa egare m. Pa gen pwoblèm. Pa t espere. Wi, wi, m konnen sa. Pa t espere. M konnen se sa pou nou di. E pou sa Gade yon, gade yon, gade yon, e pa espere figi nou eskize wi. Gade yon, gade, gade guys. Gade sa yon moun posede pou moun ap fè frekan avèk moun. Eskize bòs. Eskize. Gade sa misye gen posede w ap fè grimas. Eskize, eskize. Ou pa konnen se pou li nou vin la? Wi, ah. Se pou li nou, se la nou te vin fè avèl, ou pa t menm vin fè grimas sa. Enben debou se pou li. Debou se pou li. Sou moun. Vin isi, vin isi. Sou moun. Debou se pou li. Menm si misye pa t vini, kit li vini pa t vini, nou te toujou vini pou mesye a. E pou mesye a nou te toujou vini. Pa t espere. Ah, pa t espere, pa t espere, pa t espere. Pa t espere. Wi, mwen m pa t lave moun vini pou mwen. Pa t espere. Wi. M pa t lave moun vini pou mwen. Se menm jan, se menm jan tou Bondye te ka voye nou sou wout ou tou. Fò pa aji avè l konsa, ou konprann? Fò pa aji avè l konsa. Ok guys, nou gen mesye sa ki avèk nou, nou gen 2 timoun yo k ap kriye la. Nou gen 2 timoun yo k ap kriye guys. Mezanmi, si yon moun ta vle ede mesye a. Non, non, m ap kite yo aprè. E m pa vle. Nimewo Zelle la, tout moun ki la ekri nimewo Zelle la pou nou. Ou pa bezwen kriye. Di timoun yo pa bezwen kriye. Fè timoun, met 2 timoun yo devan pou moun yo ka ekri, timoun yo ap kriye. Fè met 2 timoun yo devan pou nou ka gade timoun yo k ap kriye. Ou wè guys, men, toule 2 timoun yo ap kriye, nou wè? Etire men w nan figi w. Met etire men w nan figi w. Ou wè guys. Nimewo Zelle la 6 786 859 64 39. Sispann menn! Tankou ti pen de kòb. Mete men nan machwa w tankou ti pen de kòb. Moun yo mèt mande pou ou ou pap soti. Ou pap rete anndan kay la jodi a. Guys, an nou ede tanpri silvouplè. Nimewo Zelle la se 786 859 64 39. Tout moun ki la ekri nimewo Zelle la pou nou. Tout moun ki la ekri nimewo Zelle la pou nou. Nimewo Zelle la, etire men w bò figi w frè m. Ou mèt etire men w bò figi w. Pran kouraj. Nimewo Zelle la se 786 859 64 39. Tout moun ki la ekri nimewo Zelle la pou nou silvouplè. Nimewo Zelle la se 786 859 64 39. Tout moun ki la ekri nimewo Zelle la. Gade, leve tèt ou. Ou pa bezwen, ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm. Nimewo Zelle la se 786 859 64 39. Tout moun ki la ekri nimewo Zelle la pou nou silvouplè. Tout moun ki la ekri nimewo Zelle la. Sa misye gen la menm? Sa k pase misye la menm? Mesye! Hey, papa! Ou a fè ou kenbe ou vle kale w ankò? Nimewo Zelle la, tout moun ki la ekri nimewo Zelle la pou nou. Nimewo Zelle la se 786 8, retire sa nan tèt, retire sa nan tèt, retire sa nan tèt. Nimewo Zelle la se 786 859 64 39. Ou pa gen lajan pou achte. Woy, fon ti, fon ti silans, men nou, gade, hey, fon ti silans, kite, kite. Fon ti silans, ok, n ap retire l la, fon ti silans. Nou pale avè l, ou pa bezwen pale anpil. Wi, alo? Maken. Wi. Maken. Mwen voye 50 dola pou li. Nou di w mèsi anpil cheri, nou di w mèsi anpil anpil mon amour. Ou mèt pran kouraj. Sa sipoze kòmanse ap fè sa, pa bezwen kite nèg la fè sote nèg la konsa. Mèsi. Sa sipoze kòmanse veye. Wi. Ba la kle devan je yo. Wi, men pou mesye a, wi, e pou mesye a nou te vini menm. Se pou mesye a nou te vini menm, ki te pale avè nou. Ah. Mèsi anpil. Bon m pran fanm mwen pran nèg. Li sa, o kote tou pa t pran fanm nan. Ou pran fanm nan, ou pran fanm nan. O kote tou pa t pran fanm nan. O kote tou pa t pran fanm nan. Ebyen se misye ki di m. O kote tou pa t pran fanm nan. Ou pran fanm nan, ou pran fanm nan, ou pran nèt. Apa w vini kounya. Apa w vini. Se pa mwen ki te di sa. M pran nèt. Ann ale, ou pa bezwen bagay. Ann ale guys, tout moun ki la ekri Zelle la pou nou. Tout moun ki la ekri Zelle la pou nou. Ekri Zelle la pou nou. Nimewo Zelle la se 786 859 64 39. Tout moun ki la ekri nimewo Zelle la pou nou, pou tout moun ka la yon bagay pou mesye a tanpri. Wi alo? Wi. Wi. Nèg la li avè fanm, li avè fanm nan tout bon vre. Wi se fanm, se nè a, e misye li pa ka wè devan zye l. Se li avè l vre, se nè a, e sa ki bal pwoblèm nan. Wi. M ap lage yon bagay, menm ke l pa anpil, m ap lage yon bagay pou li. Nou di w mèsi anpil. Tout moun ki a lage yon bagay sou Zelle la, tanpri silvouplè. Wi alo? Fè yo, fè yo, fè yo, fè yo vin, fè yo vin. Wi alo? Apre sa, depi ou, depi ou, Wi alo? Depi ou pa ka peye soti la rapid Wi, Antony, Antony. Wi, n ap tande w wi. Se pou sa m pa t tann ou menm. Paske m te pwomèt ou. Mete nou deyò, mete nou deyò. An wè chache fè pou mwen. Pou afè an menm. Men m pa, m gen zèl m pa konn fè, m pa Ok, nou tout mèt pale. Ah ben ok, pa gen pwoblèm, mèsi davans. Guys, tout moun ki la. M te pwomèt ou ankò paske telefòn yo te rete. Guys nou mande tout moun ki la guys ekri nimewo zèl la pou nou an nou delivre mesye avèk 2 timoun sa yo guys silvouplè kap kriye guys an nou ede an nou delivre yo chak grenn moun ki la guys an nou pote sekou tanpri silvouplè nimewo zèl la se 786 859 64 39 tout moun ki la ekri nimewo zèl la pou nou guys an nou ede mesye a nou wè gen anpil moun ki la ki ka konprann guys an nou ede mesye a tout moun ki la ekri nimewo zèl la pou nou nimewo zèl la se 786 859 64 39. Nimewo zèl la se 786 859 64 39. Tout moun ki la ekri nimewo zèl la pou nou, pou chak moun ka voye yon bagay sou zèl la. Lè w fin voye yon bagay sou zèl la, rele nou sou 509 40 26 74 45. Se yon enpav ou ye. Wi alo. Si w pa te enpav èske fanm nan ta va kite w? Wi alo. Chache chache pou genyen. Alo Maken. Tout moun wè ki fon jou pa pou rete. Alo Maken se Viviane. Wi. Voye yon voye yon non ban mwen map voye. Sèlman sèlman mete map ede sèlman map ede sou WhatsApp la. M ekri l, m ekri w deja. Anben ok cheri. Ok, ale bye. Wi alo? Wi alo? Guys guys an nou ede non guys tanpri guys guys tout moun ki la guys nou pa bezwen tann se nan live la pou yon moun rele guys an nou fon jès an nou fon jès guys silvouplè tout moun ki la an nou fon jès an nou ede guys nou pa bezwen tann se soufri map soufri map bagay guys an nou ede guys tanpri chak grenn moun ki la fon jès guys tanpri ekri nimewo zèl la pou nou nimewo zèl la se 786 786 786 859 64 39 Nimewo zèl la se 786 859 64 39 Tout moun ki la lage yon bagay sou zèl la tanpri Lè w fin lage yon bagay sou zèl la rele nou pou ka di men konbyen w lage Tanpri silvouplè Wi alo. Alo bonswa Martine kòman w ye? Nou pa pi mal non cheri. Mwen byen. Ben voye 20 dola pou mesye a. Voye yon nonm mwen ka fè w transfè silvouplè mwen voye 20 dola pou mesye. Mete m ap ede sou WhatsApp la. Mete m ap ede sou WhatsApp la. Mèsi anpil. Ok. Ok dakò pa gen pwoblèm. Guys nou pa ki bezwen kite m mande non guys. Nou pa bezwen kite m mande non. Alo? Alo Maken. Wi bonswa. Alo. Wi. Kòman w ye? Nou la wi. N ap jere sa, n ap jere sa. Se pou moun yo met tèt ansanm pou nou ka jere sa. Paske sèvis la pa twò bon. Mèsi. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ah, se gen la menm. Wi, alo? Hello? Wi. Maken? Wi. M voye 100 dola sou zèl la pou mesye a. Wi, nou di w mèsi anpil anpil. Ok pa gen pwoblèm cheri. Mèsi. Guys, tout moun ki la guys, an nou fon jès tanpri silvouplè. Jis fon jès tanpri. Bay piti pa chich. Tout moun ki la lage yon bagay sou zèl la tanpri. Nimewo zèl la se 786 859 64 39. Nimewo zèl la se 786 859 64 39. Nimewo zèl la se 786 859 64 39. Tout moun ki la ekri nimewo zèl la pou nou. Chak moun ki la lage yon bagay sou zèl la. Lè w fin lage yon bagay sou zèl la, rele nou. Sou 509 40 26 74 45 pou di men konbo lage pou mesye a. Chak grenn moun ki la kap gade guys an nou pote sekou tanpri silvouplè. An nou ede. Silvouplè. Chak grenn moun ki la kap gade guys. Nou pa bezwen tann se lè pou yon moun rele guys chak moun ki la guys an nou pote sekou. An nou ede tanpri. Chak grenn moun ki la guys. Mezanmi guys nou pa tande non tanpri. An nou pote kole guys. Nou pa bezwen tann guys gen bagay kap fèt defwa ou pa bezwen tann nou mande w guys. Nou gen pitit. Pase nou pa ka kite mesye a la. Ou konprann gen moun anvan l bay yon bagay li swiv, li gade, l ap gade, jès fè jès pa w la, ti pitit la ap kriye. Ou konprann, an nou, an nou ede pou n etire yo la guys. Ou wè jiska prezan ap kriye. Nou wè, toulede ap kriye. Fò nou gen konpasyon. Ou wè? Ou wè? Ou konprann? Y ap kriye. Chak grenn moun ki la, gen moun guys lap bay yon bagay lap gade poul wè si lòt moun ap bay guys. Men bay, bay pou wè si n ka ede timoun yo sòti nan site a. Ou gen pitit tou, tanpri silvouplè. Chak moun ki la lage yon bagay sou zèl la, nimewo zèl la se 786 859 64 39. 1. Tande, ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm. Non, ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm. Ou konprann? Chak moun ki la lage yon bagay sou zèl la, nimewo zèl la se 786 859 64 39. Nimewo zèl la se 786 859 64 39. Mèsi anpil Margaret Ford. Wap wè gen moun guys li rele li ede. Se pa moun kap fè kòmantè a goch a dwat. Wap wè moun ki gen bon kè a guys li wè bagay la tris li rele li ede. 10, 15, 20 sal ka bay. Se pa pakèt kòmantè. M renmen moun ki fè aksyon. Ou konprann? Se pa pale kòmantè bagay sesi sela. Ou konprann? Se ede moun yo sòti nan sa yo ye a. An nou ede tanpri. Nimewo zèl la se 786 859 64 39. Nimewo zèl la se 7 4 Tout moun ki la ekri nimewo zèl la pou nou sèlman silvouplè. Nimewo zèl la se 786 859 64 39. Nimewo zèl la se 786 859 64 39. Nimewo zèl la se 786 859 64 39. Lè w fin lage yon bagay sou zèl la, rele nou kounya pou w di men konbyen w lage. Rele nou sou 509 40 26 74 45. Rele nou kounya sou 509 40 26 74 45. Guys, tout moun k ap fè yon jès, fè l kounya guys, paske sèvis la pa bon. O moman la sèvis la ka koupe. E depi l koupe, mesye ap rete nan menm soufrans li ye a. Kòmantè yo pa vle di anyen guys. Moun k ap ekri cash app avèk e tankou zèl la, mèsi, sa enpòtan. Men lòt kòmantè yo guys, se sòti pou e se etire. Paske yon moun pa ka pran madanm yon moun paske li di l la, li di wi, li pran madanm li, ou konprann, men l mete bagay li yo deyò, nou wè? Nou wè? Nou wè? Sa w di? Nou wè. Nou wè. Anben, y ap sot anba, y ap sot anba bouch ou la wi. Anben, se pou soti menm. L ap, Bondye ap fè yo, y ap sot anba bouch ou. Ou mèt kwè m y ap soti. Y ap sot anba bouch ou. Wi. An nou ede guys tanpri. Tout moun ki la la gon bagay tanpri. Nimewo Zelle la se 786 859 64 39. Nimewo Zelle la se 786 859 64 39. Silvouplè, ou ka leve sou galon an tanpri ou ka kraze galon moun nan. On moun ki. Galon an. Leve sou galon mesye a tanpri silvouplè. Sak leve sou galon mesye a tanpri silvouplè. M te kite yon galon la, m te kite yon galon la, m kite anwo. Yo make non non. Mèsi Adeline Chery ki fè jès. Nimewo zèl la se 786 859 64 39. Tout moun ki la lage yon bagay sou zèl la tanpri. Nimewo zèl la se 786 859 64 39. Nou mande chak moun ki la, lage yon bagay sou zèl la tanpri. Lage yon bagay sou zèl la tanpri guys silvouplè. Silvouplè. Lage yon bagay sou zèl la. Silvouplè. Silvouplè. Lage yon bagay sou zèl la tanpri. Wi alo? Wi. Wi. Guys mwen di tout moun kap ede yo wi sèlman mete map ede sou whatsapp la mete map ede sou whatsapp la depi se yon moun kap fè yon transfè mete map ede sou whatsapp la ki se 509 40 26 74 45 ki se 509 40 26 74 45 nou mande chak moun ki la guys an nou ede tanpri guys lè w fin fè yon jès sou zèl la rele nou sou 509 40 26. Rele nou sou 509.